Zanmanm, gwo rèl nan Pòtoprens. Penitansye kraze. Lè nèg yo fin kraze penitansye yo met dife. Nou tout te tande odyo a, si w potko tande l m pral fè w tande l talè. Barbecue, Ti Lapli, Izo, nèg Bèlè yo zanmi, nèg yo fè yon sèl zanmi pou y al kraze penitansye. Nèg yo voye yon gwoup nèg al goumen ak UTAG, UTAG te resi desann bò palè zanmi al batay. Yo voye yon gwoup nèg al goumen a UTAG, kenbe UTAG anlè. Yo anpeche lapolis desann anba a zanmi, epi gon lòt gwoup nèg k ap opere nan prizon an. E pa ti bagay non k pa planifye la a zanmi. E pa ti deblozay non. Ti Grèg 95 nan lari. Ze. Ze deyò wi zanmi. Djouma. Bout janjan nan lari. M sezi. Dife mete zanmi pa gon moun rete penitansye la a. Dimitri Herard nan lari. Zanmanm, mwen m byen kontan Arab deyò. Paske m konnen l te penitansye, nèg yo t ap fè wè sa m di w ap fè politik a nèg la pa arete nèg la san rezon. Donk Arab deyò zanmi paske penitansye a gen dife ladann pa gon moun rete. Mèsi Bondye. Sèl nèg ki soti deyò a la zanmi, m rale on souf. Paske nèg yo pat gen dwa arete Arab zanmi. Obèd nan lari, tout moun ou te konnen ki te penitansye tout nan lari. Sa di nèg yo fin kraze prizon an zanmi epi yo met dife. Bagay la myèl! Zanmi m sezi. Ou konn sak di a? Voice pran lari. M gen voice sa zanmi sa ka gon 2 zè tan depi m gen voice nèg barbecue yo, ti lapli, izo, nèg kempès, tout nèg yo ap planifye ansanm yo pral kraze prizon an. Sa di lapolis te gentan konn sa, pa gen okenn entèvansyon k fèt non zanmi. Gen 2 blende k desann m dakò. Nèg yo voye al frape bal a blende a depi anlè pou nèg yo pa desann bò prizon an wi. Nèg yo fin kase prizon an, prizon kase, tout moun de, nèg yo met dife. Menm si w t anndan, ou te di m pap soti non, e si m soti yo pral konsidere m tankou evade, eksetera, yo pral vle arete m ankò. Ou pa ka ret anndan prizon an zanmi, yo met dife. Tout nèg nan lari. Gon sèten zanmi ti chinay, mezanmi! Ou menm k ap fè politik lontan koze bandi. Ti chinay. Gwo asasen wi zanmi k nan lari la. Bout janjan nèg je la zanmi m pral di w sa klè. La se Jenèf ki genyen batay la. Bèlè genyen batay la zanmi. Ay si nèg si nèg lasalin nan zanmi son chèf lasalin bout janjan. Son son gwo chèf nan lasalin zanmi. Gon videyo m gitan bay sou gwoup la sou telegram. Bakòp ki sot dèyè bout janjan an zanmi. Pa gen kote pou kenbe jèn gason pa dèyè l non. Ah ou ka panse e blag. Bakòp ki sot chèche bout janjan penitansye a zanmi pa gen kote pou mete, menm di bakòp, on pikòp. On pikòp zanmi. Pa gen kote pou mete jèn gason dèyè pikòp la. Tèlman gen sòlda. E ou tande tout popilasyon k ap rele we, we, kòmsi son prezidan zanmi yo sot libere. Depi se nèg ki te penitansye zanmi. Barbecue, tout nèg yo nèt desann. M gen enpresyon operasyon sa a zanmi genlè Izo k rete dèyè dwòn k ap bagay. Paske Barbecue l klè l met pye l atè a, Barbecue desann atè a. Nèg yo nan gwo machin zanmi. Bon m pral di w yon bagay. Bout ba gentan bloke Maryani, bout ba Krisla, Kafou tout kote bloke. Pa gon bakòp ki sa ki ka soti Leyogàn pou vin bay nèg yo ranfò anba. E ti bout anba al nan men nèg yo nèt. Tout anba lavil eksetera. Ou imajine w yon kowalisyon tout nèg sa yo ansanm? Pa gen batay Barbecue pral batay avèk Kempès, li pral batay a nèg, tout nèg yo fon sèl. Ou imajine w tout nèg sa yo ap desann al bò penitansye. Epi yo di sa ankò zanmi nan voice la. Gon pati nèg ki pral pete bal nan tèl zòn pou yo kenbe blende a anlè. Tonnè. Epi gon lòt pati menm k ap opere anndan prizon an. Epi Izo a dwòn nan anlè a l ap veye kiyès k ap vin nan zòn prizon an. M sezi. Zanmanm, e sa wi popilasyon te bezwen nan men Guy Philippe. Sa w wè k pase jodi a la a, sa w wè k ap pase nan jou yo la a zanmi se sa pèp la te bezwen nan men Guy Philippe. On nèg ki kanpe dan, zam nan men epi l di m pral kraze brize. Je n'encourage pas la violence. Penitansye peyi Dayiti a kraze. Penitansye se yon kote m konnen, m t al filme nan zòn rue de la Réunion etc. M wè penitansye a zanmi. Sa vle di si nèg yo rive bò stad. Ah wi, si nèg yo rive bò palè, e pa penitansye yo pap pran zanmi. Bò palè wi yo di w nèg yo ap monte. Vin frape bal jodi a la wi. Pou premye fwa UTAG desann wi zanmi. UTAG fè bèk atè wi. Premye. Premye fwa UTAG desann nan operasyon zanmi, repòtè m sou plas yo wè nèg yo anba a, nèg UTAG yo. Yo pa dakò jounalis avanse bò kote yo ye a zanmi. Premye fwa UTAG desann, nèg yo fè bèk atè. Men rezilta a zanmi. Barbecue, Ti Lapli, Izo, tout nèg Kempès yo nèt. Nèg yo fon sèl zanmi. E selon sa m aprann, Klèsin nan la, m poko konfime pa Klèsin nan non, men ta sanble gen ti pwoblèm nan bim nan anlè a. Ou menm ki konn al Klèsin zanmi nan kafou a, ta sanble gen ti pwoblèm, nou poko konfime. E sa k fè depi lè m tande voice la mwen m gen moun k ap voye m non. Se lè m konfime m ap di w wi. M gen videyo a m ap gade nèg yo k ap rele anmwe zanmi dife mete, a wi nèg yo pran penitansye. Ki repons Ariel pral bay pou sa? Hey! A vle di, pou nèg la pa ka bay vag? Nan ki pwen pou peyi a degringole pou Ariel konprann yo pa bezwen l ankò? Nan ki pwen? Kisa pou li rive ankò? Kisa k pou rive? Depi ki dènye fwa w tande penitansye kraze? Sa konn rive w tande yon moun evade? Wi, moun konn fè yon tou li retire kò l, Anèl Joseph konn fè l. Ki dènye fwa zanmi w tande yon gwoup jèn gason vini yo di prizon sa m pran kontwòl li? Nèg yo fè l deja ti tan yen, Bogi, men m di wi Bogi. Toujou nèg izo yo toujou. Yo fè l deja. Men yo fè l la ankò zanmi. Pi gwo prizon nou gen nan peyi a zanmi, a pi gwo chèf gang ki anndan l. Ou genlè panse yon blag. Zanmi. Manman pitit mare zen, mare vant ou. Men m di mare zen, men kè m kòmanse ap sote. Ou pa t tande sa nèg la te di avan yè la, Jeff, li pral moute ale dèyè yon nèg Mibalè. Se tèlman nèg yo santi yo gen pwisans, yo avèti men sa yo pral fè wi. Epi yo di w prepare w yo pral manche katouch avè w wi. Ti Grèg 95 nan lari. Ze! Lè m tande ze a m di fout tonnè. Bout janjan! Anmi. N ap tande voice nèg yo zanmi. Avan prizon an kase men kòman nèg yo ap planifye ann tande. Tande pou wè zanmanm. Ki pou pete anfas Henri Deschamps pou rantre nan lekòl la, ki pou vin soti anfas penitansye. Tèt chaje zanmanm. Men ou konnen lè nou ap fè estrateji sa yo, Mezanmi se lè nou konnen deja se nan gwo kay pou nou antre. Se nan gwo kay pou nou antre. Nèg y ap planifye zanmi kijan pou yo bay prizon an wi. Nan ansyen bank BNC a, cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo Gras la mizèrikòd. Decha. Nèg yo pa ka ret nan Aswè a, men yo konnen lè pou yo rete. Sa vle di pou nou frape prizon pou nou koumanse vè lè pou nou koumanse vè lè. Blòk dizè, onzè pral nan minwi. Lè sa pou prizon an kase, lè sa pou nou ka resi Ban m ranje valiz mwen. Paske nou pa ka pote boure pou nou kase prizon an sèl kouvri. Ariel lage trè bò non Ariel. Wi, fò n dekouraje. Yè nou te tire, nou t ap kase l, bon nèg yo te vin dekouraje nan wout. Ebyen sa nap fè mesye nap atake aswè a? E Jezimèn ranje valiz ou. Ranje valiz ou. Zanmanm, bagay la myèl. Janm wè bagay la menm si yon moun ou te andeyò, al pi lwen nan andeyò a. Al pi lwen zanmi, nou poko konn sak pral pase la. Ariel, sa wap fè nou la? Kisa w bezwen k pi grav la pou w lage pye w? Oh oh! Tèt ou k di konsa? Konsa pou oh! Men, men, hee, sa son grenn mòpyon. Zanmi, ban m al ranje valiz, n ap pale talè.